Mwen salye an jeneral chak grenn moun k ap pran tan yo e pou yo kapab koute videyo sa. E m ap mande chak moun ki resevwa videyo sa Ayiti, yo kapab pataje li ak lòt Ayisyen. Se pa tankou lòt moun yo di l la, oubyen pa tankou lòt moun yo fè l la. E yo di w pataje l ak 10 a 15 moun. Oubyen yo fè l pandan yo bezwen pou videyo yo, pou vwa yo mache, pou yo ka wè yo. Yo fè videyo. Se pa poutèt sa. M pa gen foli fè bagay konsa. Sa ki pèmèt mwen voye videyo sa maten an, oubyen fè videyo sa maten an, se paske mwen Ayisyen pa gen mèt, nou pa gen dirijan Ayiti. Ayisyen pa gen sekou. Ayisyen ap mal pase. Sa pa mele Leta ayisyen. Se kòmsi Ayiti savann, Ayiti pa gen mèt, Ayiti pa gen dirijan. Sa pèmèt nou menm Ayisyen, kote nou pase, n ap soufri. Nou menm ki jwenn nou nan Repiblik Dominikèn, nou pran anpil wont. Paske tout sa k ap pase Ayiti, tout sa k ap pase Ayiti, Dominiken an konnen l. Paske gen jounalis ayisyen Ayiti. Wè nenpòt bagay k ap pase Ayiti, ou wè jounalis la bay li. Non, se pa sèlman Sendomeng, men se lemonn antye ki wè l. Nou gade vrèman nou wè Leta ayisyen di ke Leta ayisyen, kòm blan di l, di ke, men se pa paske nou gen Leta ayisyen. Nou gen yon fotokopi, e pa menm bon fotokopi. Paske fotokopi a dwe sanble orijinal la. Nou gen moun k ap pèdi tan Ayiti. Nou gen moun ki pote non Leta, men nou pa gen Leta. Bandi fè sa yo vle Ayiti. Fè sa yo vle. Se bandi ki dirije Ayiti. Leta pa sousye de pèp ayisyen. Sa k ap pase pèp ayisyen, sa pa mele yo. Wi, sa pa mele yo, yo pa gen anyen pou yo wè nan sa. Men sepandan y ap fè kòb yo, y ap touche kòb yo. Y ap anrichi sou tèt Ayisyen. Lè n gade nou wè kòman Repiblik Dominikèn avanse, ki pran endepandans li 40 an aprè de lendepandans ayisyen. 40 an aprè, se anpil ane. Gen yon prezidan ki di yon fwa, Kilè mwen va gen yon peyi tankou Ayiti? Kilè mwen va gen yon peyi tankou Ayiti? Lè n gade kounye a, Repiblik Dominikèn sitèlman avanse, nou gade nou wè ke Ayiti se yon pil fatra l ye nan mitan Repiblik Dominikèn. Repiblik Dominikèn ap avanse. Repiblik Ayiti kase tèt tounen, pa kanpe sou anyen. Poukisa? Moun k ap dirije nou yo ki di se leta yo ye, pou yo kandida, fò y al nan dyab. Oubyen fò y al lakay bòkò. Lè yo fini, yo reyisi, fò y al lakay bòkò. E de tanzantan fò yo fè yon pase pou y al wè kòman bagay yo ye, pou yo asire yo plis. Paske yo pa gen krentif pou Bondye, yo fè sa yo vle. Gade Moïse Jean Charles ki te senatè. Ayiti yo vote tout fatra. Tout fatra gwo wòl Ayiti. Sepandan moun de byen, fanm de byen, òm de byen pa ka jwe gwo wòl Ayiti. Yo p ap ba w pase, yo konnen w p ap fè grimas. Moïse Jean Charles, etanke senatè, ki gen responsablite yon depatman pou l ede. Se li menm ki te enpeche Martelly travay, k ap bay Martelly anpil pwoblèm. Malgre nèg yo fè pakèt tenten vrèman, men Martelly te kòmanse travay. Si te gen senatè, depite, minis ansanm avèk elatriye, li t ap fè plis. Olye pou yo met tèt ansanm avè l, se bare y ap bare l pou yo pa travay ansanm avè l. Pou demontre w, se sanzave ki lachanm Ayiti. Lè w gade moun nan sot nan prizon pou vòlè, pou gang, li poze kandida pou senatè. Moun nan pa gen respè pou moun, gwo sanzave li ye wi, vagabon. Li poze kandida pou depite, pou majistra e yo pap pa rive. Pèp ayisyen an si tèlman egare, depi yo pase lakay yo, nan zòn nan, nan yon reyinyon, y ap bay manti, gwo pwomès, yo dakò. M ap pran de, twa, kat manti. Men m pa ka pase tout tan m ap pran manti. Tout sa k pase ou pa fè anyen. Epi pou kontinye ap fè pwomès, epi mwen menm pou m pran l met nan tèt mwen, pou m vote w. Etanke senatè, li bay Martelly kont pwoblèm. Etanke senatè. Li jwenn sanzave vakabon parèj li. Li jwenn dèyè chire parèy li. Ansanm avè l. Ayiti sitèlman gen grangou, sitèlman gen chomaj. Ou wè gwoup moun nan, nan lari, se pa pandan yo kont tout gwoup moun nan kont prezidan an vre non. Men se pandan yo ba yo 1000 pè goud. Ba yo 1000 goud pou yo fè tenten lari. Yo kraze, yo brize, an menm tan yo tou ap pwofite vòlè. Ayiti pa gen kontwòl, Ayiti savann. E zafè kote nou ye, nou pa gen valè nou menm Ayisyen. Nou pa gen valè. E tout lòt nasyon gen valè an Repiblik Dominikèn, se sèl 2 nasyon ki pa gen valè an Repiblik Dominikèn, se Venezuelyen, epi se Ayisyen. Venezuelyen, yo pou ki yo pa, yo vin pa gen valè an Repiblik Dominikèn, se pandan yo kite peyi yo pou mizè. Se yon nasyon ki sitèlman flatè, renmen kras. Si Ayisyen e Venezuelyen yo t ap byen mennen, se sou tèt yo t ap pote yo. Malgre peyi, poutèt peyi nou pa bon, yo pa ban nou valè. Paske se chache nou vin chache. Lòt nasyon yo, se kòb yo vin fè yo fè paske yo vin mete travay, vin mete endistri. Sa yo gen valè. Men nou menm nou pa gen valè. Men se Ayisyen, Leta ayisyen ki fè nou pa gen valè. Paske lè yo pran pouvwa se vòlè vòlè, yo pa fè anyen. Men Jovenel ki pran pouvwa a vrèman, sa l te pwomèt nan diskou li l ap fè l, li poko menm gen 2 zan. Nou kòm menm bandi, lòt gran nèg, m tande Aristide, plis ankò menm vagabon sanzave sa ki te senatè, li menm ankò k ap bay pwoblèm, misye pwoblèm ankò. Li menm demonte drapo, li si tèlman enbesil pou li menm, drapo ayisyen an se nwa e nwa e wouj li te ye. Men li pa janm konnen si drapo ayisyen an se te ble e wouj li te ye. Se Divalye te anke frekan l te ye, li chanje drapo a nwa e wouj. Enbesil sa menm, li desann drapo a. Enbesil la desann drapo a, li fè drapo pa l, nwa e wouj. Èske se te yon peyi ki te gen dirijan, se te yon peyi ki te gen òm kapab? Se te yon peyi ki te gen sekirite? E si se te yon peyi ki te gen mèt, èske misye te ka fè travay konsa? Li fè l, li fini. L ap bay pwoblèm, li fini. Li enpeche Jovenel travay, yo vle pou l ale, tandike yo p ap fè anyen. Sa vle di tout moun Ayiti ap tiye tèt yo pou yo rive, pou yo chèf, pou yo vòlè, men yo p ap fè anyen. Ou menm k ap travay, yo ba w pwoblèm. Paske yo konnen si yo rive la, yo p ap travay. Si w ap travay. Lè yo rive, fòk yo travay? Non. Mwen vle pran pouvwa, mwen p ap travay, ou pa dwe travay tou. Donk gade yon vagabon sanzave konsa, yon dèyè chire konsa, te poze kandida etanke pou prezidan, li jwenn anpil moun vote l. li jwenn anpil moun vote l, paske moun Ayiti se yon pakèt avèg yo ye, yon pakèt enbesil yo ye. Paske tout moun sa yo k vote misye a, se yon pakèt enbesil yo ye. Yon nèg pa ka bay prezidan pwoblèm k ap travay, etanke senatè l ap bay prezidan pwoblèm, epi pou nèg sa kandida a la prezidans pou nou vote moun konsa. Pou nou vote moun konsa. Yon prezidan k ap travay, nou wè leve kont prezidan an, epi nou tout gwoup moun sa dèyè l. Se pa fòt nou. Se vodouyizan, se li nou fè konfyans. Se la lespri nou ye. Nou pa ka fè bagay ki bon. E ou mèt wè nou ap mache tèt kanpe. Manti, tèt anba nou, se de pye nou k anlè. Nou pa wè. Se tèt anba n ap mache. Se yon pakèt egare nou ye, yon pakèt enbesil nou ye. N ap leve kont moun k ap travay. N ap vide moun atè, n ap keyi moun tankou mango. Ki kote nou wè bagay sa? Repiblik Dominikèn ki vwazinaj nou, nou pa janm tande y ap fè bagay kon ap keyi moun, vide moun atè tankou mango. Pou nou menm se yon lwanj li ye, sa pa anyen. Sa pa anyen, se yon lwanj, sa pa anyen. Sa fè m mal pou nou. Sa k fè nou pa gen valè isi a. Dominiken tiye Ayisyen isi a pa gen pwoblèm. Men depi se Ayisyen k fè l, se pwoblèm tout Ayisyen anba l. Men se pa nasyon dominiken an non, nasyon dominikèn nan ki pa ban nou valè, men se leta dominiken an ki pa ban nou valè. Si leta dominiken te ban nou valè, Dominiken ta ban nou valè. Men kote m ap di nou sa, m jeneralize ka, m demontre nou ke m jeneralize ka a, men Dominiken renmen nou plis ke Ayisyen. E gen anpil Dominiken ki renmen Ayisyen. E nenpòt manyè, nenpòt kèl manyè, yo renmen nou plis ke Ayisyen. Paske mizè Ayisyen nou, Ayisyen pa nou, Ayisyen pa nou menm ap fè nou pase Ayiti. Dominiken pa fè nou pase mizè sa. Nou ka gen biznis isi a. Pa gen moun k ap kraze biznis nou, pa gen moun k ap ban nou pyèj, pa gen moun k ap ban nou kout poud. Pa gen moun k ap ban nou maji pou biznis lan kraze. Ou fè timoun ou isi a ou alèz. Madanm ou ansent isi a l alèz, pa gen pwoblèm. Pa gen moun k ap dè pran timoun nan nan vant, k ap dè tiye timoun nan, pa gen bagay sa. Pa gen bagay sa isi a. Timoun ou fò lekòl, okontrè yo kontan. E Ayisyen an fò, yo pa bay sa pwoblèm. Ayiti depi ou fò se yon pwoblèm li ye. Ou fin inivèsite ou pa gen pwoblèm, ou nan inivèsite ou pa gen pwoblèm. Ayiti depi ou nan inivèsite se yon pwoblèm li ye, depi ou fini ou ka pa travay. Yo ka menm tiye w menm. Se yon pwoblèm li ye. Poukisa m bezwen di tout pawòl sa yo? Men se yon kote m vle rive. Gen yon endistri kote yo fè tout plastik isi a. Yo mete gaz, mwen kwè jodi a fè 4 jou konsa, depi sa pase. Yo fin mete gaz, endistri a sèvi avèk gaz natirèl. Yo fin mete gaz, pandan y ap mete gaz la, men gon kote gaz ap echape. Men yo wè gaz ap echape. Gaz la sitèlman ap echape avèk kouray, avèk fòs, gen vwazinay, e lè m ap di nou endistri a, se yon gwo endistri li ye, se pa yon ti bagay, se yon gwo bagay. Bagay yo di se ameriken ki mèt li. Yon endistri ki gen kenpòt prèske 80 tan, gen moun ki di 70 an, gen moun ki di prèske 80 tan, se pa ti bagay. Kote yo di gen 1000 epik moun k ap travay ladan l. Men ki sa k pase? Pandan gaz la ap echape, gaz la sitèlman echape la, li renmen lwen, sanble l fè koneksyon avèk sa yo rele tou ego Ayiti a, men isi a yo rele klowaka, kote tout dlo lari lè lapli tonbe, dlo a antre ladan l. E twalèt yo tou, yo konekte ladan l tou. Tout dlo sa yo al nan lanmè. Si pa gen lanmè kote y ale tou, si gen gwo ravin pre, yo tou konekte nan gwo ravin yo. Oubyen rivyè, jan nou di l la. Men ki sa k pase? Tout vwazinay ki te yon ti jan pre, tout kouri kite lè yo wè yon nyaj k ap monte nan klowaka yo, ap monte lakay yo, yo tout leve kouri, yo kite zòn nan. Gen yon dominiken ki rele, li di, Mezanmi, an nou rele ponpye. Yo di, non, pa rele ponpye. Yo di, non, pa rele ponpye, nou gen kontwòl gaz la. Si moun ki lwen gen kontwòl gaz la, gaz la antre lakay yo, nan lakou yo. Se moun ki andedan endistri a menm. Yo di yo gen kontwòl gaz la, yo pa rele ponpye, yo pa kite okenn moun soti. Sa kòmanse depi maten, te gen tan pou tout moun te sove. A 11 è, gen yon eksplozyon ki fèt. Pa gen yon moun andedan chape. Gen yon eksplozyon ki fèt. Tèlman eksplozyon an di, moun k ap pase nan lari. Sepandan, konpayi a bare nèt a blòk, enben moun k ap pase nan lari gen plis ke 60 moun. ou kwè ki enfekte, ki lopital. Si moun k ap pase nan lari enfekte, se moun ki andedan kòman yo ye? Men yo fè m konnen gen plis ke 100 Ayisyen ki boule andedan, yo pa repete sa sou televizyon menm. Dominiken pa repete sa sou televizyon, Ayisyen mouri sa fini. Pouki yo fè sa, se pandan nou pa gen mèt, nou pa gen leta. Pandan se yon chen nou ye an Repiblik Dominikèn, yon chen lage nan lari. Mwen vle pou nou fè videyo sa rive e kote Jovenel, kote moun ki di se leta yo ye. Kote moun ki di se anbasadè an Repiblik Dominikèn yo ye pou yo ede nou, e manti, yo pa sou sa vrèman. Se lajan yo ap defann. Fè videyo sa rive, nou menm Ayisyen fè tout mach pou videyo sa mache pou kapab rive. E pou leta ayisyen kapab tande l. Pou vin pale pou Ayisyen sa yo k mouri. Ayisyen yo mouri, yo pa janm di anyen. Men ni nan televizyon, ni nan radyo, nou pa janm tande yo repete ni yon Ayisyen k mouri. E moun ki konnen di gen kenpòt 100 Ayisyen. Yo di se zòn ki pi terib lan andedan konpayi a. Zòn ki pi frajil andedan konpayi a, se sèlman Ayisyen yo te mete ladan t ap travay. Plis ke 100 Ayisyen. Ou pa janm tande anyen ata jodi a. Ni sou televizyon, ni sou radyo, nou pa janm tande anyen. Alò m vle pou e videyo sa rive lakay leta ayisyen, nan zòrèy leta ayisyen, pou leta ayisyen, si yo souse de ayisyen vre, si yo gen wont, si yo gen wont pou yo antre an Repiblik Dominikèn pou yo vin pale pou ayisyen sa yo k mouri an. Paske ayisyen yo mouri, se dominiken yo menm ki administratè avèk lòt nasyon administratè andedan menm ki tiye yo. Paske te gen tan pou ayisyen yo soti, te gen tan pou dominiken yo soti. Sèlman w tande y ap pale de dominiken k mouri, men yo pa pale anyen de ayisyen. Paske te gen tan pou tout moun sove nèt. Yo pa vle kite yo soti, e yo pa vle pèdi kèk è de tan. Kounye a yo pèdi konpayi a, tout moun mouri nèt. Konpayi a li pa pèdi, paske li te gen segou l, sa yo rele asirans, y ap peye l kòb li. Men Ayisyen nou yo, Dominiken yo mouri. Sa k fè m mal la, yo pa janm pale de Ayisyen sa yo. Jamè, yo pa janm di anyen. Mwen vle pou Leta ayisyen vin antre an Repiblik Dominikèn pou vin pale de Ayisyen sa yo, pou Ayisyen sa yo k mouri. Epi yo pa janm di anyen, yo rete a bouch yo fèmen, yo pa janm di anyen. Alò chak moun ki tande videyo sa, oubyen chak moun ki koute videyo sa, kapab fè l mache avèk Ayisyen Ayiti. M pa di Ayisyen nan ki nan lòt peyi, men Ayisyen ki Ayiti. Ok, mèsi.